La marque de l'obéissance. Epi l ap louvri pòt yo. A m tèmine avèk istwa sa. Te gen yon ti gason k al nan market avèk manman l. Epi manman l fin achte, epi lè l rive nan kontwa manman l ap peye, li wè yon gwo bokal sirèt. Li di, manman, achte yon sirèt pou mwen. Manman l di, kòb la fini. Li di, manman, yon sirèt m bezwen wi. Manman di, kòb la fini. Lè mèt market la wè sa, l ap gade de lwen. E li parèt sou kontwa la, li di ti gason konsa, fouye men w nan bokal la pran sirèt. Ti nèg la gade l, ti nèg la pa fè anyen. Li di, put your hands in the jar, take as many candies as you want. Ti nèg la gade l, pa fè anyen. Lè mesye a wè sa, mesye a fouye men l, epi li bay misye yon pakèt sirèt. Lè manman an sòti a misye, manman an deyò, manman di konsa, gad jan w fè m wont. Yo di w pran sirèt, ou pa janm pran. Ou timid konsa, ou twòp fè m wont. Ou kite se mesye a k ba w. Ti nèg la di, manmi, e pa wont mwen wont non. Lè mesye a te di m fouye men m, men m piti anpil. Si m te fouye men m, m t ap pran 2 sirèt. Men men misye gwo, paske l fouye men l, mwen pran yon pakèt sirèt. Men sa ki mo dòd la aswè a, pa fouye men w, kite Bondye fouye men l. An nou di fouye men w Seyè pou mwen. Men Bondye gwo, men Bondye gwo. Dèfwa nou panse se nou ki entèlijan, nou fouye men nou, sa w pran pa ase. Men si se Jewova Jire ki fouye men l, w ap chaje dans le nom de. An nou kriye alelouya.